Twa vag yo separe ki rele chay. Twa chak moun ki vin nan maryaj la, mèt maryaj la ap ba yo plizyè. Yo se met 3, 4, 5, 6, 7, brevaj. Kounye a, gen sa ki menm k ap pran plizyè brevaj. Men pa bliye m te di nou, brevaj la rele chay. Kounye a, chak moun ap pran yon chay. Chak moun ap pran 4 chay pou yo bwè. Kounye a, maryaj la li menm, li wè m parèt, m pran manje avèk yon chay. Kounye a, li rele m, m kontan. Li di poukisa w pa pran plizyè? M di m pa p bwè plizyè, paske m pa manje anpil. Li la, l ap fòse m. M mete nan pòch mwen, m mete atè, m di m pa vle plizyè chay. Yon sèl m vle. Li la, l ap fòse m. M di m pa ka bwè plizyè, yon sèl m ap bwè. M pa ka bwè plizyè chay, yon sèl chay m ap bwè. Li la, li fòse m jiska li fè m bwè 2 chay. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?